Ou menm ki bezwen sekirize kont Facebook ou, ou menm ki bezwen mete Facebook ou nan yon lòt nivo pou moun pa gen kontwòl sa w ap regle sou Facebook, sa w ap fè sou Facebook ou, ebyen videyo jodi a e pou ou. Donk pou fè sa, n ap fè l trè rapid. W ap antre nan aplikasyon Facebook la. Ok. Lè w fin antre nan aplikasyon Facebook la, ou prale nan 3 ti pwen ou wè ki anlè a, 3 ti bar la, n ap antre ladan. Epi n ap desann, nou prale nan paramèt, antre nan paramèt, epi nou prale kote ki ekri comment les autres peuvent vous trouver. N ap antre ladan. Epi nou prale nan dezyèm nan ki di qui peut voir notre liste d'amis. Epi n ap retire l piblik, n ap mete moi uniquement. Lè sa a, pa gen moun k ap ka wè kiyès ki zanmi w sou Facebook, pa gen moun ki kapab wè kisa k ap pase vrèman sou kont Facebook ou. Donk se konsa nou te pot videyo a pou ou. Ou menm ki enterese avèk travay n ap fè a, pa bliye pataje videyo a, enterese yon zanmi, yon fanmi, kapab toujou konekte avèk nou. N ap kwaze ankò nan lòt videyo. Babay, a la pwochèn.